Lè sitiyasyon difisil, pran lòm fò. Kenbe avè nou la a, paske Mèt Fanfan, mwen menm, Mèt Tewofen, Mèt Kalèb ki te vini an sipò, kwake li pa t ap plede, nou te estime ke gen yon abi ki fèt. Mwen menm antank avoka e lòt kòlèg yo, nou pa janm patizan de abi, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa apatenans moun nan. Mesye Morvan se yon direktè lekòl anglè. Mwen menm tou, mwen te genyen yon lekòl anglè sa fè 20 an. Lè m aprann sa, mwen di ke se yon abi, mwen pa gen dwa kite sa fèt. E nou fè tout sa n kapab. M ap remèsye de fason spesyal, m ap remèsye de fason, m ap felisite de fason spesyal le doyen de ce tribunal, paske aujourd'hui nous avons eu l'occasion de faire avancer le droit dans ce pays. Le commissaire du gouvernement, le commissaire du gouvernement avait brillé par son absence. Mais heureusement, heureusement qu'il avait eu en face de lui des avocats véreux, aguerris, aguerris. Nous avions demandé au tribunal de faire application de l'article 17 du code d'instruction criminelle et de l'article 28 du décret du 22 août 1995. C'est ainsi que le doyen, le juge du siège, magistrat Morin, li te fè dwa a demann nou an e nou te transpòte nou nan biwo dwayen an. Etan done pa t gen lòt jij ki te disponib ankò, nou te di dwayen an, Dwayen, en votre qualité de doyen, vous êtes le premier des juges. E nou te mande dwayen an pou l te vin syeje kòm ministè piblik. Ce qui a été fait. N ap felisite dwayen an pou kouraj li, pou konpetans li, paske li te aksepte, li te wè se lalwa ki dwe triyonfe. E, ekskize mwen ankò, li te gen plis kouraj ankò lè li te wè, aprè tout fè yo ki te debat, ke mesye Morvan pa t komèt okenn enfraksyon, e li menm, menm a bouch pa l, li te di ke Mesye Morvan pa t komèt okenn enfraksyon, li pa t dwe nan prizon e li mande dwayen an, li mande jij la pou libere l imedyatman. E nou menm tou, nou te akiyese a demand lan, ce qui a été fait. Mwen vle bay yon egzanp a tout moun. Jounen jodi a la a, se mesye Micatin Morvan, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki viktim de abi de la justice, de abi d'autorité de certaines autorités. Il a été arrêté illégalement parce qu'il avait voulu porter assistance à une employée qui était en danger et qui était victime également. Il faut terminer. Merci.